Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou gen yon bèl ti djaz pou ou la, ou pral fè l trè fasil ansanm avèk nou. Men fò travay djaz pou kapab gen bèl, bèl touch, ou konprann, sitou nan akò yo tou, ou konprann, nan melodi yo tou, yo pral wè ou fè yon lòt bagay. Men avan tou, sonje Jésus revient bientôt. Ranje lavi w. Ou konnen bagay yo pral pi mal pou pi devan. Ou pa di si w te konnen. Sa li vrèman enpòtan mezanmi. La m fè, m fè re majè setyèm, ok. M pral pase yon melodi nan stil kwomatik. Lè ke m di w nan stil kwomatik lan, paske m pap sote kazye, m pral jwe nòt yo len dèyè lòt, ok. La, ann ale, m fè re majè setyèm, epi m vin nan twazyèm kòd la, m fè wè pi pi dan, wè pi pi dan, ok. M kòmanse sou sizyèm nòt la, epi bemòl 6 lan, epi m pral fè la, ki se senkyèm de re, ok. La, la nou fè re majè setyèm. Si ke w pa vle di re majè setyèm, ou ka di re dèlta, ok. Nan, an nou ale. Ke nou fè sa, ok. Men lè n ap fè mouvman sa, nou ka fè l avèk pik tou. M konseye nou jwe l avèk dwèt pou akò yo kapab soti full, ok. Paske se djaz n ap jwe, ok. Ok, nou fè sa. Ok, la nou pral fè fa dyèz diminye ki gen 4 non. Nou konnen apre chak 4 kazye nan enstriman, nou jwenn menm akò diminye a, ok. Chak kote dwèt yo pense nan enstriman, li pote non akò a, e sa k fè chak 4 kazye nou jwenn menm akò diminye a. An nou ale mezanmi, paske m gen yon machin la m pral mete yon lòt Windows sou li pou m ka fonksyone. Ok, la nou fè, la nou fè re majè setyèm, epi nou fè pi di da, epi nou pral fè fa dyèz diminye oubyen sòl bemòl diminye ki gen 4 non. Ok, lè nou fè sa, nou vin fè sa. Apre sa, nou pral kòmanse nan tyès lan, ok, ki se fa dyèz. Ok, kote nou te vin kenbe akò diminye a, nou fè sa. Epi nou pral kenbe mi minè 7 bemòl 5, ki egal ak semi diminye. Tanbyen, non, m pa nan tanbyen avè nou osi. Ok, n ale. Li egal avèk semi diminye, ok? La, la nou fè mi semi diminye oubyen mi minè 7 bemòl 5, ok? Apre sa nou fè sa, pi di da, ok? Nou fin kenbe akò a konsa, nou fè sa, pi di da, epi nou pral fè sòl si, e la sizyèm, eskize. Ok, n ap jwenn nan fòm sa, wè. Nou fè pi, pi. Nou wè ke nou fè akò a nan fòm sa. Ok, n ale. Ou wè li? An nou byen gade. Epi nou tounen sou re majè setyèm. Nou fè pi di da, pi di da. Epi nou pral fè pi di da. Epi re. Pi di da, pi di da, pi di da. Anpil nèg k ap jwe la, yo pa konn fè bagay sa yo non. E nèg yo ap fache, yo pa konn fè yo non. Si w aprann fè yo avèk leje, pataje yo, kite yon grenn like, paske bagay sa yo se gwo bagay yo ye. M di w sa, nèg yo pa konn bagay sa yo non. Ok, an nou ale. La nou fè re majè setyèm. Bebe, bebe, gade bagay la sou dife a mwen silvouplè. Ou wè manje m ap fè la. Anpil fwa ou wè m ap fè videyo, se manje m ap fè, ok? Mwen oblije kite manje a pou m pot manje pou nou. Si nou pa pataje l, bon, e nou k konnen. Ok, n ale. La nou fè, la nou fè re. Ok, m fè pi di da. Ok, n ale ankò. N ale ankò, wè, swiv menm. N ale ankò. Ready? Epi nou pral vin nan katriyèm kazye, epi nou pral kenbe akò diminye a. Epi kote nou wè dwèt 1 ye a, nou pral vin avèk dwèt 3 ladann nan, epi nou pral fè sa. Pou nou kapab vin kenbe mi minè 7 bemòl 5 lan. Epi n ap fè yon demi ton nan twazyèm kòd, nou fè sa. Dwèt 3, dwèt 2, dwèt 1. Epi nou pral, n ap tou kenbe akò la sizyèm nan. Epi n ap tounen sou re ankò. Wè pi di da, pi di da, pi di da, pi di da. bagay yo ye, ou konprann? Lè nou aprann jwe ti bagay sa yo, e yo bon anpil, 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 anpil. Sa ap ede w. Sitou lè w pral solo, ou mèt nan konpa, gen yon tale bagay depi w konnen ou pral solo yon lòt fason nan konpa. Ok, paske w ap jwe yon tale rit ki pa rit pa w la. Ok, m te kab di w bagay sa yo se bagay mondyal yo ye. Ok, si m ap jwe l devan nenpòt nasyon, l ap di wi ke misye ap jwe mizik. Sa li vrèman enpòtan pou aprann fè yo, men si m pote yo pou ou, fòk ou ba nou love la tou. Eseye pataje l. Pa joure non, paske nou wè se yon bon travay m ap fè. Nou pa wè e zam m ap bay moun. Men se gita m ap mete nan tèt moun. Ok, sa li vrèman enpòtan mezanmi pou nou avanse ansanm avèk mwen. Ok, non, ann al ankò. Nou pral fè l pi lan. Ok, m kenbe akò a. Pou moun ki pa vle jwe a dwèt yo, m di nou li enpòtan pou nou jwe avèk dwèt nou paske gen yon ta de akò pou yo sonnen trè pwòp, se avèk dwèt. Ok? Nou fè p, pi, di, da, pi, di, da, pi, di, da. Epi re ankò. Sa sèlman wi. Pi, di, da, pi, di, da. Pi, di, da. Kounye a nou pral djaze l fè pm, ta, pm, pi, di, da. Sa sèlman. La nou djaze l. Nou fin fè l dousman pou ou. Apre sa, nou djaze l yon fason pou kapab fè l byen, mezanmi. Mezanmi, kite yon kòmantè. Kite yon, eskize m. Kite yon grenn kòmantè yon fason. Paske se yon machin m ap bay la. Ok? Kite yon grenn kòmantè epi yon grenn like pou kapab ankouraje sa k ap fèt la. Ok? Bagay sa yo m di nou, moun nan k ap jwe nan djaz, ou tande nèg la ap bouyi konpa, l ap mete kòd atè, li pa konn fè bagay sa yo non. M di nou sa. Lè nou aprann bagay sa yo, se menm jan m gon pik nan men m, pa egzanp. La m gon pik nan men m, maestro Léger te montre m fè sa, m di sa, men pi, pi, da, pi, di, da, pi, da, pi, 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 di, da, pi, di, da. Ou wè li? Sa yo vrèman enpòtan. La w ap kòmanse jwenn yon ta de melodi, w ap di, a, se nan egzèsis maestro Léger te ban mwen yo, e sa k fè m kò m konsa wi la, ou konprann? E sa k fè li vrèman enpòtan. Si ou pa like li, ou mechan. Si ou pa pataje l, ou mechan. Men nou wè tout sakrifis m ap fè, m swe, m ap fè manje mwen, ou konprann? M kite manje m pou m pot videyo a ba ou, ok? La nan wè, se menm jan w avèk ti pik ou la, ou wè pi, pi, di, da, pi, di, da, ou wè pi, di, da, pi, di, da. Ou gentan jwenn yon melodi pandan w ap enpwovize, ou fè pi, di, da, pi, di, da. Se pa sèlman ou kenbe yon gam majè, ba, da, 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 da. Se pa sa sèlman. Ou ka kenbe di nan egzèsis maestro Léger te montre m nan, m fè sa. Pi, di, da, pi, di, da, pi, di, da. Ou wè? Pi, di, da, pi, di, da, pi, di, da, pi, di, da, pi, di, da. E m kapab montre w, lè w jwenn melodi sa yo, kounye a lè w ap jwe konpa, w ap toujou bezwen mete yon lòt ti bagay. Nan lòt ti bagay la kounye a la, ou pral wè, a, gen lòt koulè k ap soti la, nèg ap di, a, misye trè metodik. E se sa k fè li enpòtan, lè nou wè maestro Léger ap jwe, l ap jwe, l ap fè sa avèk. E lòt bagay maestro Léger aprann jwe, pou l kapab mete yo nan konpa. Si ou vle fè yo, swiv maestro Léger, swiv chanèl sa. Gade, pa rate yon videyo. Paske chak sa m pote, se bon. Degaje w, kite yon grenn like, yon fason pou nou kapab avanse vè lavan. Men m di nou sa, lè n ap fè djaz lan, fasilman, jwe avèk dwèt nou yon fason pou akò ka byen sonnen, ok? Sa yo vrèman enpòtan. Yo vrèman enpòtan paske gen moun ou n ap wè ki pa vle jwe a dwèt yo. N ap wè gen moun ki pa vle jwe avèk dwèt. Pa jwe avèk dwèt la, li yon gwo bagay. Ok, fò w jwe avèk dwèt ou tou pou w kapab byen pense akò yo, ok? Ou konprann? Pou w ka byen pense yo, ou konprann? Ou konprann?